Bonjou tout abòne fidèl Techno TV yo, kòman nou ye? Ebyen jodi a mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo kote ke mwen vin prezante nou e live paryaj pam jodi 26 out 2023 ki se dat sa e paryaj pam li menm li te pwopoze pou te kapab fè live kote ke yo menm yo pral bay 1 milyon goud. Ebyen jodi a nou pa vle rete twòp piske nou pa vle videyo a twò long e nou vrèman vrèman anbarase e se sa k fè mwen ba nou li trè trè brèf e ke e nou konnen chak live e yo toujou bay bonis 250 goud e ke e n ap tann tout moun a 6 è 6 è PM sou Instagram Paryaj Pam Official oubyen e Paryaj Pam e 6. E piske otrefwa la, e yo te pwopoze live la sou paj Pam Officiel, men te gen difikilte, yo pa t bay kòd pwomo a menm jou a, e se yonn nan rezon nou menm ki fè nou pa t lage l, ki fè nou pa t jwenn li, kote ke yo te vin fè l nan demen, e ke nou menm nou pa t okouran, e nou pa t gentan fè videyo sou sa, e lè a te gentan pase. E se sa k fè nou mande pou tout moun kapab abòne chanèl sa, pou kapab aktif, ou menm pou kapab jwenn bonis pa w la, e poukwa pa gen chans benefisye nan 1 milyon goud sa. Ebyen, e se te avèk ou Techno TV 509, pa bliye abòne, kòmante, e di nou sa ou panse. Alò, n ap tann tout moun 6 è PM sou Instagram, e Paryaj Pam Officiel oubyen Paryaj Pam 6, ou menm ki p ap gen chans fè sa, abòne ak chanèl sa, e pou kapab jwenn tout enfòmasyon, pou kapab jwenn, e kòman ou menm ou kapab benefisye 250 goud sa, ou menm pou kapab fè fich ou byen fasil. Alò, mèsi, mwen te kontan avèk nou.